Ou mèt vin pale rès la tande. Hein? Ou mèt vin pale. Monchè men nou antre nan peyi a la men, sa fè m plezi anpil. Sa fè lontan wi papa. Monchè pa jwèt non men. Monchè men gade men, konsèy m ap ba ou men, fè moun yo òganize yo men pou yo fè dokiman. Depi lè madanm mwen met misye nan kay la la, anyen pa ka rete nan frijidè a. Ou konn konbyen yo vann yon katon ze? Èske w konn konbyen yo vann yon katon ze? Depi lè sa sot Ayiti a m pa janm gen anyen nan frijidè lakay mwen. Tout sa timoun yo pral manje kounye a. Ou mèt vin pale rès la tande. Hein? Ou mèt vin pale rès la. Ou pa janm vle kite anyen nan frijidè. Ou wè vin a lòt nèg pou manje e tout sa m gen nan frijidè a. Li mache ak tout zanmi l. Misye depi lè l vin nan pa janm ka gen anyen nan frijidè m. Depi lè misye sot Ayiti a, anyen pa ka plen vant li. Tout sa k anndan frijidè a li k pou manje yo. Men ou met nan tèt ou li k manje ze yo? Li k manje yo, li k manje yo ki pou manje yo. Ou pa dwe reyaji konsa. Kòman pou m reyaji? M vin la m jwenn timoun yo avèk yon pakèt zanmi. Yo frize yo, apre sa yo soti. Fò poze kesyon men. E pa konsa moun aji men.